Yon moun nòmal ka kouri ant 25 a 45 kilomèt pa è. Yon Greyhound ki se yon chen kous ka kouri jiska 72 kilomèt pa è. Yon cheval kous ka kouri jiska 88 kilomèt pa è. Si w twouve chif sa yo enpresyonan, enbyen konnen sa poko anyen. Mèt koze a lwen nou toujou. A, m konnen, ou pral di nou lyon. Non. Menm si lyon an se yon bèt enpresyonan e yo menm rele l wa tout bèt, yon tit m pa kwè l merite. Wi, se mwen ki wa tout zannimo yo. Ebyen, se pa li. Anfèt, lyon yo pa kouri twò rapid ke sa. Dayè, femèl yo kouri pi rapid ke mal yo. Wi, nèg yo se yon bann parese yo ye. Yon lyon femèl ka atenn yon vitès de 80 kilomèt pa è, men se sou kèlke mèt sèlman. Donk, lyon se vre ou gen bèl vwa, men se poko ou menm. Ebyen si se pa lyon, se tig? Non, non, se pa li. Anfèt, pa tèlman gen gwo diferans fizik ant yon lyon ak yon tig. E lyon yo menm kouri pi vit ke tig yo. Yon tig nòmal ka kouri sèlman ant 49 a 65 kilomèt pa è, e se sou yon ti kras distans tou. Men gen yon kote tig yo bat lyon yo. Tig yo konn naje anpil. Menm gen yon tig Somatra ki te travèse yon bra lanmè ki te fè anviwon 29 kilomèt lajè. Wi, wi, menm la! Bon, sa vle di menm si tig yo konn naje, yo konn sache, men yo pa pote lamayòl bèt ki pi rapid nan monn animal la. Bon, si se pa tig, se pa lyon. Bon, oke, oke, m konnen. Se leyopa. Bon, ou pase jis akote. Anfèt, pandan yon bon bout tan, syantifik yo te panse leyopa yo se bèt ki te kouri pi rapid nan mond animal la. Men, lè yo te plis panche sou analiz yo, se pa t sa ditou. Anfèt, yo te trè lwen de reyalite a. Leyopa yo sèlman ka kouri ak yon vitès de 58 kilomèt pa è, sa ki pa anpil ditou pou yon felen konsa. Men kanmenm, leyopa yo se bèt ki entèlijan anpil. E yo konn sache byen tou. Yo menm konn monte pyebwa avèk bèt yo touye yo pou lòt pi gwo predatè tankou tig oswa lyon pa pran yo nan men yo. Desann pale w, s on pawòl m ap di w wi, silteplè. Bon, se vre, leyopa ou entèlijan, ou konn sache, men sa pa fè de ou bèt ki pi konn kouri. Wow, enben ki bèt ki pi rapid menm? Oke, si m ta mande w kisa w wè sou foto sa a, kisa w t ap di? M t ap di yon leyopa agoch, yon lòt leyopa adwat. Bon, se konsa anpil moun t ap reponn. Men sa k vrèman sou imaj la, se yon leyopa agoch ak yon jagwa adwat. De bèt sa yo tèlman sanble, pafwa yo konn konfonn yo. Epoutan, bèt ki bat tout rekò, bèt ki pi rapid sou tè a, nan mitan nou. Li pa lòt ke jagwa yo. Menm si pye yo pi kout ke pa leyopa yo, jagwa yo ka atenn yon vitès de 120 kilomèt jiska 130 kilomèt pa è. Enkwayab! Pou m ban nou yon ide, men yon machin k ap kouri a 120 kilomèt pa è. Nan pifò eta Ozetazini, vitès kondwit la limite a 120 kilomèt pa è. Mister Jaguar, ou arete. Ou t ap kouri twò rapid sou wout la. Se konsa m ka kouri wi mesye. Ou arete mwen di w! Jagwa yo konn monte bwa anpil e yo konn naje, e sitou yo se trè bon sachè. E ak vitès ki anba pye yo, si w pa konn sa w ye, l ap difisil pou chape anba men yo. Jagwa yo konn kouri dèyè bèt yo vle touye yo sou yon distans ki plis ke 70 mèt. Men etandone nati a byen fèt, bèt jagwa yo plis renmen manje yo kouri vit tou. Donk, depi yo gentan gen kontwòl jagwa yo a yon bon distans, l ap pi fasil pou yo lage pye yo. Men si se pa sa, nou konn sa l ye deja. Yo plis jwenn jagwa yo nan peyi Meksik, nan Amerik Santral ak nan Amerik di Sid. Gen kèk jagwa tou nan peyi Ajantin ak nan peyi Paragwe. Men pa gen jagwa ditou Ozetazini. Yo te derasinen felen sa nan peyi a depi nan kòmansman ane 1970 yo. E pa vrèman gen yon rezon valab pou sa. Ameriken yo jalou, yo wè n kouri pi rapid pase yo, se sa k fè yo mete n deyò. Sou kesyon pitit, jagwa yo pi souvan fè 2 pitit. Men raman, yo konn fè 3 oswa 4 pitit. E sou kèlke mwa sèlman, pitit sa yo gentan ka kouri. Bon, pa menm jan manman yo, men yo ka kouri. Youpi! Bon, petèt jagwa yo pa pi gwo felen ki egziste, ni se pa felen ki gen plis fòs, men sèl sa n konnen, ou pa ka kouri avè yo. Ey, tann tann tann! Anvan w ale, m konnen w renmen videyo sou bèt, pa vre? Ebyen, ou sou bon chèn nan! N ap sòti youn oswa plizyè videyo sou bèt chak mwa. Kite yon pous ble anba videyo a epi abòne pou w pa rate pwochen videyo yo. E m ap ban nou randevou lòt semèn pou yon lòt videyo. Tchaw!